Paske ou konn kiyès mwen ye. Bon, ou konnen. Kèt. Ou konn pou ki rezon m pa tou plat tèt ou nan liy an la? Ou wè vèb sa a, aimer. Li dwe akòde à la personne qu'il se rattache. Sinon, l ap fè w mal. Viv chak enstan nan lanmou tankou s on dènye jou. Ann sispann di demen n ap gentan fè. Lesansyèl la, se ofri sa w enspire jodi a. Bon, bon, sa w di la, Mariso. Ou menm si sa. E, antouka, m pa nan bagay sa. Kòman sa, ou p ap ede m? Menm, m pa nan bagay sa, papa. Ou p ap ede m? Enben, oke, w ale, sof ke m konnen bandi gen kontwòl ou, m bay bandi kontwòl ou. Bon de jou an jou m pa konprann peyi sa menm. Men kòman pou gon peyi, pou gon peyi kòmsi pou rete pa gen gouvènman ladan l pa gen anyen. Hein? Tout moun, on peyi, peyi a sanble tankou son peyi ki bouzen l ye. Peyi a tankou peyi son peyi kòmsi se sou twotwa peyi a ye. Chak moun bezwen pran on kou. Hein? E chak moun nan vini li fon ti kou nan peyi a, li fon ti kou nan peyi a. On bagay radòt monchè. Koko. Beka! Wi papa. Manje sa poko pare toujou? Se manje m ap prepare wi papa. Men mayi a fout tranpe deyò a wi. Wi papa. Degaje w al gade kiyès moun sa non. Ebyen moun sa bon kòman ye lakay li li ke ap frape bayi a fò konsa. Ala kaka. Fout timoun ap prepare yon manje depi maten. Hein? E pa lè tande manje a li bezwen plen asid. E l konnen asid pa bon pou mwen. Hein? Rete la pa depi tann dat non l ap prepare yon ti manje. La kou l fout plen asid la talè konsa m ap fout fè l boure l tou. Fout fè l boure l. A gad yon timoun. On ti. Tonton, tonton, m nan lakou a. Oh oh! Sa k ap fèt? E ba nou frè m. Sa fè lontan wi. Sa fè lontan vre wi menn. E, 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 al pran chèz, al pran chèz. Ban m pran chèz pou chita. Pa gen pwoblèm. Mezanmi, kòman w ye menm? Ah, nou la, n ap debat. W ap chita la, w ap chita la. Mete chèz la la. Ban m la, ban m la. Tonton. Sa k pase menm Walne? Gad gwosè Rebecca. Oh wi, ou konnen. Li vin demwazèl nèt wi. Ak demwazèl la? Ki demwazèl? M poko gen demwazèl la non. Rebecca konnen si e demwazèl li ye? Atò monchè. Pa ti frè a bri monchè menm. Yo pou pale avèl menm, fè edikasyon seksyèl li menm. Ki edi? Eh, eh. Timoun kounye a menm ko pale avè yo. Ou pa pale ou ta ou di yo men sa k gen nan gason. Tonnè boule m pandan w di men sa k gen nan gason an. E lè sa y al gade kisa k gen ladan l wi. Menm ko pale avè yo di men kijan vi a ye wi. Men Rebecca, fò w tou fokis de lekòl ou tou wi. Aprè bagay yo ap M sou lekòl wi kouzen. Aprè inivèsite a, aprè w fin bay tonton m diplòm nan, aprè san ka ou la fon chwa pou. Pa janm wè lè l ap tann diplòm nan. L ap tann diplòm nan. E pa ou k ap fè chwa pou li? Enben, Rebecca, Becca, Wi papa. Al pran chèz pou chita tou non. Deplase wi kouzen. Manti ou pa bezwen deplase. Pa gen pwoblèm. N ap pale talè. Wi kouzen. Monchè sa k pase menm? Fon kwa ye? M la wi. M ap pale de sa tou papa. Fò pa kite Rebecca fè w fè tansyon sik non menn. Ah kiyès? M ap touye l. grangou, m mache m pa fè kòb. Bagay pou mwen fè. Sa. M pa konn. Kapital jwenn sa pi bèl ke sa. Sak pa bon mwen sa la menm? Oh. Gad mesye òganizasyon, gad vin ladan yo mesye. Banm kouri kache la m pa vle m pa bouje. Sa wont. Hey, yo pa yon ti kokorat. Si l ap vin bay moun lajan, l ap vin bay moun pawòl, men ki pyès la p ap kwè m ankò non. Bondye fè m fè videyo a. Li tèmine, pa pou pa bagay la tonnè boule m. Li pa pa fè bagay gason, e koupe m sa nèt, sèk. Sa k pase menm? A nèg la nan prizon. Pou poko. E pa m tande yo menm yo te revoke w nan lapolis la. Yeah men nèg yo revoke m papa. Tèlman dezòd menn. Men pa fòt mwen menn. Mwen di w menn fò m. Non nan tout lari, w ap fè postè, zam, ou te manke, ou te manke pran fòmasyon. Non e pa sa, depi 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 ou chèf menn fò w gen respè tout kote monchè. Ou konnen ou konnen madanm mwen tou menn fò m siveye l tou, wè yon pakèt bann ti jèn gason ap gen je sou A vle di w kòmsi ou te on jan kòmsi pou te fè nèg pè w. Yeah menn. M tande yo fout ou gran sanksyon nan mouda w. Gwo sanksyon. Bon menm di yo pran yo, yo revoke w menm. Bon kòman revoke w m tande yo, bon m bliye kè sa kiyès m t ap pale. Ou kwè pa jan, jan di zam ou toujou nan mouda w. Kòman pou revoke w, zam ou toujou nan mouda w la menm. Wi, ensi mwen toujou la wi menn. E mwen pral fè dezòd nan lari a. Bon kote, okontrè e kounya m ta sipoze fè dezòd. Men kòman ki peyi sa ye la? Bon kòman pou revoke w zam ou nan mouda w la menm? Ah m pa konnen. An palan de sa menm kòman kòman madanm ye? Madanm anfòm menn, madanm anfòm. Wi tonton, m wè m remake ke m pa janm wè w banm baz lakay la ankò menn. Ah. Mwen chak wikenn fò n bwè ti byè nou. Menm ou se pa poutèt, se poutèt sè madanm ou an. Se poutèt sè madanm ou ki fè m pa met pye m lòt bò sa. Men si se pou madanm ou, madanm ou se yon bòn moun. Ou wè sa m vle di w la? Madanm ou se yon bon moun. Men, sè madanm ou an tèlman frekan, se sa k fè m pa met pye m zago m lòt bò a mwen menm. Anpil moun ap pote m tèt pou li vre papa, men m pa konn li menm non menn, malgre m pale avè li. Manzè pa bon moun. M ap mande èske se sè madanm mwen li ye vre menm. Kòm se de moun diferan wi. Se sa k fè m pa lòt bò a. Men sa k pase menm, kòman fwaye a ye? Monchè, n ap goumen ti piti piti menm. Sa w konnen k pase menm. Jodi a la, m vin kote w pou de rezon la. Ou wè m de m remake w m pa wè w fò m konn sa w gen. Ah, ou konnen m pa soti. BK k ap fè m pale anpil chak jou detanzantan. Tou dènyeman an BK mande m kisa si yon gason di l renmen l kisa pou m di l. M di l di langyèt manman l. Ah monchè, e fò menm si sa tou, si l ka vin di w sa tou. Bon kote kote BK m gen la konm k ap pale m bagay gason an. Si l vin di w sa tou tou, fò w respekte sa. Ou konnen pa gen de timoun ki p ap di w sa tou. Li ta fè ba yo an kachèt. Men lè m di konn pou l di konn langyèt manman l, pou l dega pou l demoutre gason menm li pa bezwen nonm. Kot sa l ye la m gen pou k nan nonm nan. Sa k pase m pale m non. Wi men jan m di w la menn pou de rezon m vin kote w la. Ou konnen depi m pa wè w fò m ba w baz. Fò m konn sa w gen. E anplis ankò menn, madanm mwen gen pwoblèm la men bagay tèt chaje wi. Sa k pase menm? Lè l fin ban m yon nouvèl, m p ap ba w manti, pou jan l ban m nouvèl la, Ou konnen menn m renmen madanm mwen anpil m pa janm vle wèl kòmsi l tris men pou m byen di w m pat kwè m pat kwè sa pou m te di men m rekonfòte l ou konnen menn nou pral sou plizyè tan depi nou ansanm manzè pa janm ka fè yon pitit pou mwen. Ay fout. Kounya la yon bon jou m al travay kounya nouvèl ki vin jwenn mwen li di m konsa ke doktè di l pap fè pitit sa m ka fè nan ka sa menm. Kòman l pa ka fè pitit la? Ki laj li menm? Men! Non, nou nan ventèn. Men, tonnè kraze m tou. Gason m, eskize m pou espresyon an tou, wi. Medam deyò sa tèlman jete pitit. Ou ka wè sa Bondye t ap ba yo a, li gentan jete l. Eskize madanm ou. Non, m eskize pou espresyon jan m di l la. Non, non, tèlman jete tou. Nou ansanm lontan menm. Tèlman jete, kòman, an palan de sa, wi. Si nou ansanm lontan, se ke mwen ki ta fè l jete l. Bon, nou, depi lè m ansanm avè l, m pa janm gen bagay sa, m ta di l jete. Ou konnen, alepòk, m potko ka gen mwayen pou m okipe yon timoun. Men sa ka nan ou menm tou, wi. Sa k di w, ou ka fè twòp tou, wi. Ou ka tèlman fè a tèt ou tou. On nan tèlman voye twòp. On nan e dlo w ap bay. Ou ka kon fò konsilte doktè tou, wi. Non, se nou de ki te ale. M pa t gen tan pou m te pran rezilta pa m nan. Kounya la, doktè a di se li menm nan bagay la soti. Ok, ok, ok. Kè! Sa se yon pwoblèm wi. Chè, mwen jan l ap kriye menm, m pa wè sa pou m di l ankò menm. Sa kote m te ka fè? Èske w panse menm m ka kite l la ak yon lòt fanm? Non, manzè twò bon moun. Ou pa ka kite manzè. Monchè, le pi souvan ou toujou jwenn sa. Ou toujou jwenn sa. Paske mwen m wè plizyè fwaye konsa, moun nan marye a moun nan, yo ansanm nenpòt 10, 10, 15 an, yo pa ka anfante. Fè yon ti tan. M vin la pou yon rezon. Silvouplè, w ka kite bouda Wildo an repo? Oh. M konnen depi nan lise a ou te renmen Wildo. Ki Wildo? Ki Wildo? Sa vle di ou gentan bliye l? M sonje l te gen yon non konsa. Ou sonje l te gen yon non konsa? E vre? Tankou ou menm menm, men lòt fanm ou pa ka jwenn? Bon m di w. Ou pa wè Wildo gen mari? Chache yon lòt fanm. Yo peye w pou fè djòb sa? Si yo peye m pou m fè djòb sa? Dayè Wildo se zanmi m e m konsidere l kòm sè. Dakò? E tou chache lòt fanm tande. Ou frekant wi. Eta tifi a. Bon mwen menm si m te Si m tankou te ka jwenn on medsen fè, m ta di w fè kèk boutèy, ou ka kèk fredi k fè l sa. Monchè, ou tcheke tout sa. Okontrè menm, te gon zanmi l ki te pwopoze l pou l ta fè l al nan bagay mistik, m pa t dakò tou. Ou konnen m pa rantre nan jan de bagay sa. Monchè, mistik mwen moun, e Bondye k bay pitit. E Bondye k bay pitit. Sa doktè di, e pa sa Bondye di. Ya. Ou ka wè nan pwochen ane k ap vin la, ou ka sezi wè l fè yon timoun. Wi. Men kounya la, se si e sèten a 100 pousan pou ou ka fè. Kounya ide m te genyen la tonton, monchè, ou konnen ou pi gran ke mwen, fò m mande w konsèy. M pa renmen wè lè madanm mwen ap soufri konsa. Wi, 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 m konprann sa w ap san, m konprann sa w santi a. M pa vle al nan lòt fi deyò, okontrè pou m fè plis mal. Sa m te anvizaje fè, kòm m wè sè a, men m pa renmen l. Èske w konprann? Ou konnen depi w rantre nan fon ou pa ka pran de sè. Sa m te gen ide fè, se fè yon pitit avèk sè a, pot pitit la pou li. M panse ke si se si l se nan fanmi an m pran l, m pa pran l nan moun m panse ke menm si se yon mal m fè l, men li nesesite pitit lan. Èske w konprann? Men m t ap fè l yon mal pou m ka fè l yon byen. M panse imedyatman ke l gen timoun nan, menm si se avèk sè a, m di w m panse ke l t ap pi bon pou li. A manman lougawou a wi. Wi. A m nan chache sa m pa t ap m pa t ap konn rantre nan bagay malgre Se sèl kòmsi w te vle kòmsi rekonfòte sè a, kòmsi w ta pral fè fon pitit avè l. Wi, aprè sa, wi, epi sa sèlman m t ap gen pou m fè ansanm avè l. M pa t ap kòmsi ou tou rete avèk sè a, se sèlman pitit la m ap pran, ou pote l ba li. Waw, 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 waw. Ou konnen, se la, e toujou menm fanmi an, richès la ap toujou ret pou menm fanmi an. Olye m al pran fanm deyò. Sa yon mal nesesè, wi. Sa yon mal nesesè. Enben, e kèt. Kòm ou di son konsèy, mwen menm, fanm sa map gade la, son fanm je kale li ye. Evidaman, evidaman. Son fanm je kale. Mwen menm an pami. Pou m byen di w, pandan kèk tan sè a toujou ap fè ti bagay nan kay la, men m pa konn si se dekouvri m dekouvri. L ap atire w e lougawou, l ap atire w. Li wè madanm mwen pa ka fè pitit, li ap atire m vè li akòz de sa. Petèt ke m pa renmen fanm nan vre men. Menm pou blag menm m pap ka ret avèk sè a. Mwen menm banm di w. Son sèl bagay m ka di w. Ok. Son sèl bagay m ka di w. Ou tande? Fanm sa, pou jan m wè je l kale a, pou jan m wè je l kale a, fòk son, son, fò ta ou ta gon, ou ta gon. Eskize wi kouzin. Wi kouzin. Manje a poko prepare, ou t ap pran ti po? Non pa okipe w, aprè, aprè, nan m ap diskite yon bagay avèk tonton m nan. E pa lòt tande, tande l bezwen tande sa moun ap di a wi. Depi tann dat lè konn lòt a ou fil bèk a fout ou deyò nan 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 map pale. mesye. Gade di nèt mesye. Wi tonton. Wi. Fanm je kale sa. M pa gen pwoblèm paske sa se yon mal nesesè. Mwen menm, pou ta asepte pou fè pitit la avè l pou mwen menm,